gen la? Monchè, yon nèg ki fè mwen malfezan. Sa misye fè w la? Monchè, m te nan kont a misye deja, menn. Kòman men an ret la? Misye al ban mwen lamen monte, menn. Woy, sa men an gen la? Oh, ou pa wè detanzantan men an ap monte monte, menn. Yon lamen monte ki fè l konsa. Yo! Yo, sa k gen la menn? Ah, ou konnen nou poze menn. Yo, on fanm menn, m sot kontre sou Facebook menn. Manzè amerikèn li ye menn. Sa w konnen m gen la menn? M bezwen pale a manzè. Ou pa ekri l, ou pa salye l. Non, m pa konn kòman yo di good morning an anglè menn. Menm jan an wi menn. E vre, menm jan an. Menm jan an wi. Enben m ap vini, m pral ekri manzè. Yo, menm jan an wi menn. Enben tout lide m di mete menm jan an wi. Yo, al ekri l. Yo, al ekri l menn. Al ekri l menn, m ap tann ou la menn. Pa gen pwoblèm menn, m ap vini. Dat misye al ekri sa la, misye poko ka vini. Yo menn, ki tenten w fè m la menn, gad figi misye menn. Kòman sa menn, sa m fè w? Gad figi misye menn, kounya la, talè, kisa m te di? M te di w kòman yo di good morning an anglè. Sa m te di? M pa di w menm jan an menn. Gad figi misye menm jan an. Li pa reponn ou? Li pa reponn mwen menm. Bon m annik rele, m annik parèt, m annik pran telefòn nan, m ap ekri manzè, m annik di menm jan.